Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou timoun ki pa gen dòmi nan nwit. Pou ou prepare resèt sa pou timoun sa, ou bezwen 2 fèy sa yo, ki se fèy bazilik avèk fèy kowosòl. M ap mande ou menm ki pral gade videyo sa, w ap wè m fèk poste yon mizik mwen fè. Se ou menm ki ban m enspirasyon pou m te fè mizik sa. Ou konn pou ki rezon? Lè m ap manje plant yo, kèk fwa, ou di poukisa k fè plant sa yo m ap manje yo, yo pa tiye m. Si w te konn enpòtans fèy natirèl, lè w gen yon pye te lakay ou, ou ta netwaye l. Ou pa ta annik koupe l ou jete l, paske yo vrèman enpòtan. Al abòne nan YouTube, klike sou Instagram, nan TikTok, w ap jwenn YouTube mwen. W ap jwenn mwen nan Facebook, trè popilè sou non Tout Glwa pou Bondye, Instagram. Men kòman ou pral prepare resèt la. Koute wi, koute de, koute de bèt ti bèt yo k ap pale. Eya! Si timoun nan piti, ou bezwen pran yon fèy bazilik. Yon fèy. Ban m montre w wi. Ou melanje l avèk yon fèy kowosòl. Ou wè sa? W ap mete l bouyi. Lè l fin bouyi, w ap mete yon ti sik ladan l, ou bay timoun nan bwè l pa kiyè si se yon ti bebe l ye. Si se yon gwo timoun ki nan 3 zan, ou ka met 2 fèy de chak. Ba l bwè l avèk ti siwo myèl. L ap bon pou li anpil, tande. Ebyen m ale wi la. Eya. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Tande, abòne, pataje, kite.